Adje, lavi malere pa long sou latè tande. Mwen menm k ap travay sou yon chantye, kou l fè midi, m pran yon ti poz, m achte 25 goud pen, m bwè avèk yon kola kouwòn, m fè twa rapò, bòp, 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 m di ban m fè yon ti kouche pou m repoze m. M pa bezwen anpil pou m viv. Pandan m kouche m sou twazyèm somè, m ap repoze m. Gon yon ti bout mafya k sot kote l soti, l di bèl papa, kenbe valiz sa mwen non silvouplè m al achte yon medikaman. Kòm m pa gad moun sou aparans, m di l byen rapid, mete l bò tèt mwen an. Lè l fin ale, m tou leve, m regle vye penitans mwen. Pandan m ap deplase valiz la, m santi yon bagay rèd, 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 lou, lou, lou ladan. M di, sa k do ladan? Ou konn malere se bèt ki kirye. Pèp ayisyen, nou pa mande m koze. Lè m ouvè valiz sa, m wè de galil, yon grenad, twa chajè 9 milimèt. Adje! Adje! M nan wòl mwen. Afè m bon, afè m regle. M gen valiz galil a tout grenad. Mwen tèlman sezi m pa abitye a jan de sitiyasyon sa yo, m tou tonbe dispozisyon sou plas. Bòs mason k t avè m nan wè m endispoze, l di m sa e nan mouda w. Li lage pye l an senkyèm, li vole, l kite m. Pandan popilasyon an rele bakòp men l ap fè san, men mwen menm ki kouche a on valiz galil bò tèt mwen, ki dlo k pou lave m? Adje! M tounen kòmanndo. Ou wè kòmandan ki kout se bèt pou pa janm nan griyen dan avè l. Pandan m kouche endispozisyon, li di on lòt kòmandan, Alfa, pa pran nan entimidasyon non. Jwè sa gen on dwòg ki fò sou li, ki trè pwisan. Konekte tezè a anba boul grenn li. Sa vle di aparèy ki pou se kouran. Lè m santi grenn mwen cho, m pantan, m wè m antoure ak Babilòn anndan nwa avèk bòy a swat. Adje! You are Yahweh, you are Yahweh. Menm kòmandan kout sa kenbe m anba boul grenn li, balanse m, li voye m dèyè bakòp zo reken an. Li di, dat w ap touye moun, jodi a nou resi kenbe w. Adje! Malere kou wè m, menm on poul, menm on kouto m pa gen. Lè nouvèl arestasyon m al jwenn manman, manman m ouvè de bra l, li di, Seyè, batay sa a pa batay pa m wi. Byen rapid, li pa t gen sandal nan pye l, li fon on kranpon m konn jwe foutbòl nan pye l, li di batay sa se sou jenou l pou l fè l, paske pitit li pa vòlè. Adje, lè yo akize w nan Pòtoprens, si se pa lapriyè k mete w deyò, an verite w kaka wi. Papa m di pran sentiwon Jan Batis la pou li, paske konba sa fò l al rejwenn a manman m. Byen rapid, li pase pran ti frè m nan lekòl. Apèn ti frè m nan te nan rekreyasyon, tout moun pral jene pou yo mete pitit gason yo a deyò. M inosan antanke malere. Lè yo fin fè gran lam de dosye mwen di m se asosyasyon malfektè, m nan kidnaping, m se gwo gang. Adje! Byeneme moun Bondye chwazi yo, pa janm pèdi batay. Se konsa moun lakay mwen ap lapriyè, pip! M pral delivre wi. Kay la te gon kamera. Bondye mwen se pou yon gran nèg m t ap travay. Alelouya! M delivre! Yo mete m deyò. Apèn m rive nan pòt prizon an, yo pral mete m deyò. Te gen yon evanjelis ki t ap evanjelize, Jezi revient bientôt. Adje! Nan sa m soti a, m t ap santi m engra wi si m pa ta tou remèt Jezi lavi m. M sot lwen wi. Wou!